Distans ki genyen ant sa ke ou wè yo ak kote ke ou ye a, sa vini de plan w. Pa kouri kwè de sa ke ou wè, paske vizyon w se pa sa ke ou wè yo. Vizyon w se li menm k ap mennen kote ke ou vle ale a. Vizyon w se sa ki reyèl la. Vizyon se sa ki sòti nan kè w la. Chwazi kreye vi w de vizyon w, pa kreye vi w de sa ke ou wè. Paske siksè se yon bagay ke ou atire de moun ke ou menm ou ye a. Moun ke ou ye a, li gen plis valè ke sa ke ou menm ou posede. Paske sa ke ou ye a, l ap ka atire tout sa ke ou menm ou bezwen nan vi a. Pa kite mond deyò a kontwole lespri w. Pa kite rezilta ke ou bezwen an kontwole lespri w, men kreye rezilta sa a pito. Paske si ou kite deyò a pi gran ke sa ki anndan an, ou sou wout pou fè aksidan. Men si ou kite sa ki anndan an kontwole sa ki deyò a, asireman ap gen yon transfòmasyon ki pou fèt. Men pou transfòmasyon sa fèt, chwazi nouri lespri w apati de sa ke w ap gade, apati de sa ke w ap tande. Chwazi nouri lespri w apati de sa ki bon. E lè sa, transfòmasyon ke ou bezwen an, w ap kapab jwenn li. Ou kapab moun ke ou vle ye a. Ou kapab fè sa ke ou menm ou vle fè a. Ou kapab genyen sa ke ou menm ou vle posede a. Men sèl bagay, se nouri lespri a. Si ou konfonn, ou sou wout pou pèdi. Men chwazi pito pou yon ganyan. Ti videyo sa, pataje l, ba l yon like, abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent.